Jodi a la dènye jou pou nou ban m lajan. Degaje nou ban m lajan. Ban m lajan. Ni m pa pale pou lajan. Degaje w ban m lajan. Ban m lajan. Depi w achte kredi nan men moun yo m ap peye yo. Menm pou lè mwen pa vòlè m ap vòlè bay moun yo. Kon m rive la pou yo peye m, kale m lajan m, kale m lajan m. Ni m pa pran pawòl kenbe nan men yo jodi a. M konn depi moun sa achte kredi nan men moun yo p ap peye. Pa gen moun isi a? Onè! Bonswa madam. Bonswa. Kote granmoun yo? Yo pa la non. Kot manman w? Li soti. Soti? Wi. Ban m di w, li kite lajan vennanm nan nan men w? Non. Kòman fè l pa kite lajan vennanm nan nan men w lan? Bon, paske l pa kite l. Bon, depi 22 jou nou achte vyann mwen nan men m, nou pa janm peye m kounya la menm. Nou ban m randevou, lotrejou m pase, nou ban m randevou pou jodi a. Men jodi a, m pase w ap vin di m moun pa la, sesi pa la, sesi pa t la. Ou pa vin pran l DNCP? M pa vin pran l, ki w pa vin pran l DNCP a? Bagay la pral grav. Ou pa vin pran l DNCP? Ou wè jodi a la dènye jou pou nou ban m lajan. Degaje nou ban m lajan. Kòman nou ye konsa ayisyen? Kòman? Ki lamoral w ap vin fè m la? On vyann t ap gate nan mwen yo fè w vann li kounya e jou w ap vin tchwe. Fè tout moun katye a konnen yo t achte l. Woy! Pa vin fè tansyon moute m la. Pa vin fè lwa pran m sou ou la. Dayè se timoun ou ye? Epi granmoun ou achte vyann nan pran m. Lòt jou m vin la avèk zo figi w te chèch. N ap plede achte bagay kredi nan men moun pou pa fè zo figi w plen. Dayè w wè sa, w wè ti grenn peleren sa yo m ap vann nan la. Se kòb m yo ye, se redi m redi m fè yo, se pa vòlè m al vòlè pou m jwenn bagay pou m achte pou m vann nou kredi pou nou pa vle peye m. Ou pa santi w ap deranje moun nan katye a? Ki moun nan katye a m ap deranje a? Bon, lè nou pa achte kredi nan men m nan, nou te konn tankou ti mouton. Kounye a pou nou peye m, kounye a nou tounen lwa pou nou tounen djab pou nou manje m. Ou vle m peye w kounye a? Wi pou peye m! Ban m lajan m! Ni m pa bay moun lajan. Degaje w ban m lajan m. Ban m lajan m. Sa p rete jodi a la. Lajan m pou nou ban mwen. Lajan m pou nou ban mwen. Kot kòb la? Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. M touche non. Ou m pran w la. M pran w la wi. Gade, nou kite sa la, tande, nou kite sa la. Kòman manman w ye? Kòman manman m ye? Manman m anfòm. L anfòm? Ok, ban m di w, ou konnen se ti kòb yo, se kredi m achte bagay yo, se pou m fò m vann, pou m ranmase pou m peye bagay, pou m peye kredi a. Men si nou pa peye m, kòm manman w ou konn se moun menm kote nou ye, menm kote nou soti, n ap brase ansanm, nou nan koral ansanm. Di manman w m ap jere sa pou li tande. Men kòman nou ye konsa? Ou mèt pale saj avè nou, nou pa vle tande. Di manman w m ap jere sa, di manman w m ap jere sa. Nou bay sa vag tande. Nou bay sa vag. Nou renmen ayisyen se vyolans nou renmen menm. Vyolans nou renmen. Nou bay sa vag. Alo!